Ekolye yo, inivèsitè yo, dekouvri youn nan premye fanm ki sosyològ ann Ayiti. Li te ekstrèmman enpòtan, men byen avan, sa fè plizyè liv, wi, m remake ke ou dirije avèk de etidyan. Se yon tradisyon, se, ann di, se yon objektif ou bay tèt ou? Fè yon ti pale nou de sa. Anfèt, sa fè 25 an. Donk, nèg ap granmoun tou, sa fè 25 an ke nou enstore tradisyon sa a nan peyi a, sètadi ke nou ba etidyan yo kou de metodoloji, se sa fè ke gen kou, gen liv sa a la tou, Le métier d'étudiant, guide méthodologique du travail intellectuel, nou prepare etidyan yo, nou mete liv a dispozisyon yo, epi nou fè yo pwodui. Donk se yon inisyasyon au travail intellectuel, yon inisyasyon à la recherche. Donk se etidyan ki poko gen ni metriz ni gen doktora, men ki vle aprann, epi pandan 25 an n ap akonpaye jèn sa yo, nou ba yo tout sa yo bezwen pou yo kab ekri. Donk n ap aprann jèn yo ekri, e y ap ekri, y ap fè rechèch dokimantè, e sa fè douzyèm liv. E liv sa yo, tout liv sa yo, gon liy ladan, se éducation à la citoyenneté. E n ap retounen sou pwofesè Toussaint. Nou ap pale ansanm avèk youn nan ko-otris yo. Bonjou. Bonjou, nou salye tout moun k ap koute epi k ap gade tou. Non pa m se Guerdy Cloristin. Pou nou fè refleksyon sou travay, pou nou travay pou nou pran anplak ajan pou nou te kapab pwodui tèks sa. Bon, erezman, pwofesè Toussaint li menm, li gen yon sant de rechèch li. Donk, tout dokiman yo nou jwenn yo lakay pwofesè a nan bibliyotèk pwofesè a, li mete dokiman sa yo a la dispozisyon de nou menm. Sèl difikilte petèt nou te kapab rankontre, donk, pa rapò avèk kontèks difisil la, se deplasman pou n arive, kòmsi rive nan espas kote ke n ap jwenn dokiman sa yo pou nou kapab travay. Donk, dan la mezi ou peyi an pèmèt nou, kòmsi gen posiblite pou nou sikile, donk nou arive atenn espas la, epi de la nou rete, nou manje ansanm, epi nou travay. Donk, vwala. Donk, nou demède nou epi nou arive pwodui travay sa. Donk, kontèks lan te difisil, sèt, men nou te arive sòti, nou te jwenn yon pòt de sòti pou nou arive avèk travay sa. Pwofesè Toussaint, m kwè ke gen yon lòt liv, gen yon lòt liv la, m kwè ki abòde konfli Rivyè Masak la, ke w kontribye ladan l tou. E ou sot pale de sa talè a, ou patisipe anpil nan kolektif. Fè yon ti pataje avèk nou, ki ap koute nou, fè yon ti pataje ansanm avèk nou. Poukisa espri sa a, espri pou toujou kontribye avèk yon pou ekri? Pafwa Ayisyen pè konsyans. Ayisyen pè konsyans. Donk, kounye a, gen peyi nan kilti nan peyi ayisyen an. Donk, sa pa fè se mete moun ansanm, e chache mete ansanm avèk moun pou pran konsyans la. E mwen, kesyon Mèsi anpil, pwofesè. N ap raple ke liv kolektif la se Make la, gen de lòt tit ankò mwen estime ki trè evokatè. Nou pral fè yon ti pale ansanm avèk otè yo, pa egzanp, Jean Verlin Thomas ki ekri liv sa a kont konplo kont la grande dame. Nou pral fè yon ti pale ansanm avèk Jean Verlin Thomas. Bonjou. Bonjou frè, se yon plezi pou mwen jodi a. Mèsi anpil. E ou ekri liv sa a. Enstitisyon sa se Institut pour la Santé de la Population et le Développement. Se yon enstitisyon, se yon ONG ayisyèn, lokal. Tout staff li se lokal. E nou ap travay majoritèman nan domèn sante e nou ofri sèvis de sante a popilasyon an. Popilasyon plizyè kote ann Ayiti, nan depatman Lwès, Pòtoprens, e Taba. avèk lopital Sen Lik, nou gen klinik Kap Ayisyen, nou travay avèk klinik Pèp Bondye nan Jeremi. E nou gen klinik sa a, se klinik Eritaj, li nan Dèlma, sou wout Dèlma, tou pre Dèlma 10 la. E la, se yon klinik gason, nou wè sitou, nou wè lòt popilasyon, men priyoritèman gason, kote ke nou ofri yo swen iwolojik, nou ofri yo swen de konsiltasyon jeneral, prizanchaj maladi kwonik, tansyon e ot. Wi, men konsènan kad entèvansyon an. Donk, nou menm nou resevwa sipò de USAID, ki ban nou sipò pou nou ofri sèvis ke n ap ofri. E nou ka wè ke n ap eseye sansibilize popilasyon an, patikilyèman sou maladi seksyèlman, enfeksyon seksyèlman transmisib yo, VIH, avèk lòt IST, men osi lòt maladi ke moun ka trape nan enfeksyon, tankou tibèkiloz. Fè sansibilizasyon pou popilasyon. Wi. Merci pour leur support au pays de manière générale. Merci pour leur, je dirais, courage, pour leur dévouement dans le cadre de ces événements qui baillent espoir. Ces événements qui signifient aussi que Haïti renaîtra. Malgré la crise sanitaire, malgré aussi tout ça qui est péripéties, pays a à travers les auteurs, à travers la responsabilité de ses citoyens, de ses citoyennes, la responsabilité. Pou nou kapab reponn a pwoblèm ke nou gen anfas nou. E nou gen de referans trè klè de lòt peyi tankou Ayiti ki te gen sitiyasyon pa yo, e nou wè kòman yo menm yo avanse pou yo jwenn solisyon. N ap mande popilasyon an yon ti pasyans toujou, n ap avanse, n ap fè pwogrè pou yon meyè sitiyasyon jodi a ke nou te ye y a 2 semèn. Nou gen de meyè kapasite jodi a ke nou te genyen y a 2 semèn. E n ap fè tou sa nou kapab pou n amelyore sitiyasyon, non sèlman nan zòn metwopolitèn nan, men jan w di la tou, nan lòt pati peyi a ki jodi a afekte. Mèsi bokou Pierre. Ok, se te nan pwopoze an tou. Liv an Foli se yon espas eksepsyonèl pou pwomouvwa la lecture, les livres et les auteurs. Donk, mwen menm, nan peyizaj kiltirèl peyi a, pou mwen menm, Liv an Foli se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan, ou konprann? Se li vin yon enstitisyon, depi tout ane sa yo k ap fèt la, la, li vin yon enstitisyon. Liv an Foli pwomot anpil otè, li pwomèt anpil liv, epi tou li ankouraje moun fè anpil lekti. Donk, si yon otè patisipe nan Liv an Foli, m twouve ke se yon bagay ki trè pwofitab pou li epi pou piblik la. Wi, m se yon jèn otè, se premye fwa m patisipe nan Liv an Foli. Se yon chans m estime ke m genyen, paske se premye liv mwen ke m ap pibliye. Bon, liv sa a, tankou jan m di l lan, li reprezante yon cheminman pèsonèl. Ok? M gen dèzane, ilèvrè ke se premye piblikasyon m, men m gen dè e dèzane depi m ap ekri. Mwen ekri plizyè jan, ok? Men depi kèlke zane, mwen deside eksprime bagay yo pa la vwa de la pwezi. M pa fè yon pwezi de vèsifikasyon, ou konprann? Men se de tèks, mwen pa rime pwezi yo, men se atravè de tèks ke mwen eksprime chemen de vi mwen, misyon de vi mwen, vizyon m sou peyi a, vizyon m sou la spiritualité, vizyon m sou sosyete a, vizyon m sou le monde. Donk se sa ki fè konteni konsa. Ebyen mwen rete konsa gen petèt 2015, 2016 yo. Mwen rete konsa, mwen kòmanse ekri sou enspirasyon. Mwen ekri, epi mwen, au fur et à mesure ke m ap ekri, epi m wè de sijè k ap vini. M pa janm di ke m pral ekri sou tèl bagay. M te kapab di ke se pwezi a k vin jwenn mwen, olye ke se mwen menm k al jwenn li. Ou konprann? Donk, c'est ainsi que, au fur et à mesure ke m ap ekri, epi lòt sijè ap vini, epi yon bon jou m gade, m wè m gen yon pakèt tèks ki konpile, san vrèman le vouloir. Epi m di konsa ke bon, piske tèks yo la, m ap pibliye. Se sa k bay 11 è 11. Se sa fè 11 è 11, se yon bouke varye de tout vizyon ke m genyen de la vie, de la spiritualité, de l'existence, de la société, de Haïti, etc. Bon, tit la entrige anpil moun, paske 11 è 11 lan, se yon nonm yo rele L'heure miroir, ki trè senbolik de yon pakèt bagay. Ou konprann? Donk mwen menm 11 è 11 lan, mwen pran l nan sans pa m e nan sans literè li tou. Lektè yo ap jwenn tout sa yo bezwen nan liv sa a. Paske se yon bouke varye. Gen yon bouke gen plizyè kalite flè, gen yon bouke ki varye ladan l. Gen istwa, gen patriyotis, gen amou, gen espirityalite, gen filozofi, gen tout kalite bagay la. Gen lòt liv an chantye sur le vodou, sur la culture, paske m son amoureux de la culture haïtienne e m ap preche lansestralite tou. Donk mwen m kòmanse gen des idées k ap vini sou sijè sa yo. Bonswa, e donk mwen se kòdonatris OAFAM, ki se Organisation Haïtienne d'Accompagnement des Familles Monoparentales. Donk, OAFAM te fonde pa yon gwoup de jèn ki trè pasyone e angaje nan chanjman sosyal. E kijan OAFAM te fonde? Se pa rapò avèk sitiyasyon peyi an, sitiyasyon peyi an t ap viv nan dènye ane ki sot pase yo. Epi nou menm antanke jèn, nou te twouve ke li nesesè. E se si nou t ap gade, nou te pran pwoblèm nan soti a la baz. Nou te wè kisa ki koz tout delekans e ki ap gwoup ame ki ap pwodui anndan peyi a. E nou te wè kote, dapre yon etid ke nou t ap fè, nou te chita ansanm, nou t ap diskite sou sa. E nou te wè laplipa ladan yo, yo sòti anndan fanmi monoparantal. Donk fanmi monoparantal sa yo, lepli souvan, nou jwenn ansanm avèk timoun ki nan lari yo. Se fanmi sa yo, majorite timoun ki nan lari, se fanmi monoparantal ki pwodui yo. E timoun ki nan lari sa yo, se yo menm demen si Dye vle k ap soti yon pwazon pou sosyete a. Donk, se la ide OAFAM nan li te sòti. E jodi a nou se yon jèn òganizasyon, nou la, nou angaje nou pou nou pote soutyen nou, yon soutyen global avèk tout fanmi monoparantal e avèk timoun lari yo. Òganizasyon, jan nou ki la, piske nou bay yon soutyen global, nou alafwa regwoupe an edikasyon epi sante e tan dòt aspè k ap pèmèt ke nou bay yon soutyen e ki fè moun sa yo satisfè. Men youn nan bagay ke nou fokis anpil, se ke nou fokis sou monotomi fanmi sa yo e reyentegrasyon timoun ki nan lari yo. Sa vle di kisa? Lè n di monotomi, se pa rapò avèk tout sa k ap fèt nan peyi a, nou konprann ke nou ka toujou bay moun yon pen yon jou. Men lefètke nou fè fòmasyon finansyè pou moun sa yo, yon fòmasyon ki pèmèt ke moun sa yo, non sèlman yo gen timoun ke y ap pran swen, men si moun sa ka rive kapab degaje pou kont pa l, donk m panse sa pèmèt ke li vin gen yon stabilite ekonomik a kou e a lon tèm, k ap pèmèt ke moun sa byen chita e kapab pran swen ke timoun ki nan men yo, men nou akonpanye yo sikolojikman tou. Sètadi, ou konnen, moun sa yo, trè souvan, yo gen strès, pafwa yo pèdi yon pwòch yo, men kòmsi OAFAM anglobe tout sa yo, bay yon soutyen kote ke olistik, ki anglobe tout bagay yo nèt, non sèlman edikasyon sante, men nou fokis sou sante mantal moun sa yo tou, paske nou konnen moun sa yo, lòske ou pèdi yon pwòch ou, sa sa vle di. Men an jeneral, donk, se sa nou kapab di, nou an jeneral, edikasyon se li konsène tout moun. Men sètadi, jeneralman, se tout moun. Men espesifikman pou medam yo, e sitou sa k ap pase jounen jodi a, nou vrèman fokis sitou nan chat nou, nou fokis sou edikasyon seksyèl timoun ki, sitou timoun ki nan lari yo deja. Donk sa nou fè nan sòt de reyentegrasyon n ap fè a, nou pèmèt ke nou gen de sikològ e sosyològ ki la pou akonpanye timoun sa yo, pèmèt ke yo konprann sa k lavi seksyèl la, yon fason ke pou yo kapab plis adere yo a lon tèm. An jeneral, sètadi nou se yon jèn òganizasyon. Donk pou lenstan nou fokis sou ekip nou, men nou kòmanse fè resansman apati legliz. Èske w konprann? Kòm jèn òganizasyon, e pou lenstan nou panse youn nan bagay ki mennen la jodi a, se non sèlman nou vin achte liv, men nou vin kolabore avèk tan dòt òganizasyon ki la, pa egzanp, Fondasyon Toya, e tan dòt òganizasyon ki la, UNICEF ki la tou. Donk, gen UNESCO ki bay soutyen yo tou. Donk, tout sa se de ògàn k ap ede nou kolabore, piske nan misyon, nan vizyon nou, se kolabore avèk tout òganizasyon entènasyonal pou nou kapab asire yon byennèt familyal nan peyi a. An jeneral, se deja yon apèl ki lanse avèk tout aktè lokal yo ki konsène, e poukwa pa gouvènman an an jeneral, e sitou òganizasyon nou konnen UNICEF ki fokis sou bay edikasyon, e n ap bezwen tou bay pou sante. Nou kwè tout òganizasyon sa yo, nou vle ke fanmi an, paske an jeneral nan peyi a, nivo de povrete n ap viv jodi a, fanmi monoparantal yo trè touche, paske yo anpil. Donk, piske yo anpil kounye a, e sitou timoun ki nan lari yo, anpil se desandan fanmi sa yo. Donk, nan sans sa, nou fokis sou sa, pèmèt ke nou kapab asire e an jeneral, nou fè resansman nan legliz. Sètadi, se nou plis nan resansman pou le mache, nou apèn nan sou le mache. Men youn nan bagay ke nou fè, nou resansman ke nou fè a, nou wè pastè yo vrèman kontan de inisyativ lan. Sètadi, a kou e a lon tèm, se yon inisyativ k ap pote fwi. Paske, sètadi, rive kòmsi mobilize moun pou bay yon solisyon a pwoblèm sa, m panse se ap yon bèl apwòch, e sitou avèk, nou fè apèl avèk tout moun ki nan peyi a, piske pwoblèm sa, an jeneral, moun pa twò touche l kèlke pa. Donk, nou, piske se OAFAM, Organisation Haïtienne d'Accompagnement des Familles Monoparentales, donk, piske nou konnen koz fanmi monoparantal la li anpil, donk, nou fè apèl avèk kèlkeswa kouch nan sektè, kèlkeswa sektè ke w ye, donk, politik, kèlkeswa sa w ye atravè la nasyon ayisyèn, ou lib pou ou fè apwòch avè nou e pou nou kapab kolabore e pou nou kapab asire byennèt fanmi an Ayiti.